di m non. On ti mesye. Ay. Ban m bagay la. Pa menm bouke. Yo genlè bat ou. Goumen. On ti patnè m rankontre devan la pa ri. Anben fanm wi, ou pa ka di m byen. On ti patnè m rankontre devan lòt bò a la. M pa konn si l ansanm avèk madanm ni. Li kenbe m sot mwen kareman. M gen m ap pale avè l. Fi a rale de wòch sou dèyè m pitit. Ou pa menm menm valiz mwen, menm valiz mwen. Menm valiz mwen. M lage valiz la. Ou pa t gen anyen ladan? Wi. M bliye, sa pa vin nan tèt mwen. M ap rele w telefòn nan pa sone. M pèdi telefòn mwen, m pèdi l. M sèlman wè ti patnè a l kanpe m sou wout mwen jis l ap salye m, m pa t nan anyen avè l. Jis, waw, sa fè m mal poutèt m pa nan anyen ak fi a, m pa rekonèt fi a, m pa rekonèt misye. Fi a frajil enben. Men manzè bout anpil, waw, sa fè m mal. Menm valiz mwen m pèdi dèyè la. Li ka konnen ke e madanm nèg la w ye wi. M pa nan anyen avè l non. Men si l te kraze w la, ou ta pral di mennaj. Wouyy. E ou menm kote w sot la? M sou plas la, m ap mache pou m wè si m te ka rankontre ak ti gason an. Chak moun m mande pou li, yo di m se. Ou toujou nan ti gason sa toujou menm? Ban m te di w m. E nan bagay sa, e nan kanpe, si m pa t kanpe lòt bò a la nan afè ti gason. An nou bay ti gason sa yo vag tande pitit. M pa. Genlè m ap bay vag vre paske m ap chache. Sa k pou di w si l pa vwayaje? Petèt kapab sa paske jan m te wè l la, pa t janm yon moun ki te mal menm non. M te gentan nan sans ou wi. Oh, si l al nan sans ou. Bon, m pase afè pa m, m pa konn kòman sa fè rive, m petèt m pa nan anyen a ti nèg la. Men ou wè sa fi a fè m nan, l ap peye m li trè chè. L ap peye m li paske m pa nan anyen avè l, l ap peye m li trè chè. Jan aksyonè kouri. L ap peye, oh. Bon m di w kou sa, kou sa m resi rate l paske sezi m sezi, m di w m pèdi valiz mwen men. L ap peye m sa wi, l ap peye m sa trè chè. Bon m ale paske m pral fè. Enben, ann ale nan n ap tou fè wout la ansanm. Wi. Bon, m ba ou. Mèsi, epi kounye a m te gen yon ti dlo nan men m la fin bwè l. Tèlman bouke. Gina, poukisa w fè sa? Kisa? A chak fwa ou ban m yon nimewo telefòn, se yon fo nimewo. Ou ban m yon premye nimewo telefòn, li pa bon. Ou ban m yon dezyèm nimewo, li pa bon. Gina, men se renmen m renmen w ki fè m ap mande w nimewo telefòn ou. Plizyè fwa, ou jwenn mwen kanpe sou wout mwen, ou mande m nimewo telefòn mwen. Pou m pa an kòlè ansanm avè w, m santi m nwi, m santi w nwi m epi m ba ou. Kalme w Gina, kalme w. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap al panse avèk ou. M a di si Dye vle n a rankontre. Gina, m a di si Dye vle. Se bò isi a n ap Bò isi a la, nan menm kote isi. A ki lè? M pa pale, pa menm lè a. Gina, se jou sa jounen m ap kòmanse wi. Wi, a menm lè a ou pou mwen la. A menm lè a? Wi. Nan lè ou rankontre m nan, nan lè sa ou. Mwen pa ta swete ke ou rive an reta non. Non, ou menm p ap an reta, mwen menm p ap an reta. Gina, m swete w bòn jounen. Ou menm tou. Gina, m renmen w. Babay, ale, m ap panse pou ou. Babay. Gina te di m m ap rankontre l madi menm kote a. Madi m ap lage m paske m p ap ka pèdi randevou a. M renmen Gina anpil. M kwè se gran jan konn kiyès li ye. An se sa gran jan fè, pou jan m ap byen viv ansanm avèk gran jan, gran jan ban m kòlèg, bouzen sa a nou de. M ap fè konn kiyès m ye. Mache, mache. Manman nou fè kòlè kite l. Konn l ap fè vye jalou sòt pou granmèsi. Ou frekan anpil. Ou kite m chita wè pale avèk fanm ou an. Fanm ou an sou fyèl mwen l ap pase. Non koukou papa. Non manman papa papa kou. M trouve w pèmèt anpil chérie. Tu sais pourquoi? Parce que je t'aime. Si ke m pa t renmen w, m t ap efase w. Epi tou, on grenn chans ou genyen. Chonje drapo peyi m nan, se on fanm ki te koud li. Se sa k fè ke men w ka rive nan vizaj mwen, epi m respekte de timoun mwen yo. Ou pèmèt anpil! M pa gen pwoblèm avè w. Eskize. Konprann? Pale anpil fè kont, m pral sòti. Oke? Pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm. Pale anpil fè kont. Si ke m ret nan kay la ansanm avèk ou la, m ka fè plis malè avè w. Pito se mwen menm kòmsi ke se bagay. Konprann? M ap ba w ankò. Pa gen pwoblèm. Se ke lè nou fanm nou toujou ap fè de seri de jès pou granmesi. Nou pran pòz nou renmen gason, nou pa renmen gason vre. Men ou pa t dwe rive nan vizaj mwen cheri. Ditou! Konprann men. Pa gen pwoblèm. E si te pa pou timoun nou, depi jodi a m t ap kite kay la men m p ap fè sa non, se ke m renmen pitit mwen. Konprann? Manzè gate sanm. Gate sanm menn. W ap tire kalòt nan vizaj mwen cheri. Se ke m renmen w, ou gon padonab. Pa gen pwoblèm bebe, m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Kote w prale la? Cheri. Randevou a cho? Randevou a cho pou kisa bey? Randevou a cho, pral jwenn fi a? Pa gen kras randevou. Fi sa sou fyèl mwen l ap pase. Pa gen bay tèt ou pwoblèm cheri. M gen 2 timoun pou m fè avni yo, se pa fanm m te kapab wè. Se ke se ou k chwazi fè jalou pou granmesi. Pa gen pwoblèm avè w. Pou egzante kont, m ap. Bey, silvouplè. Ou p ap soti jodi a. Eskize m. Ou p ap soti. Se ke pou kont, ban m fè yon ti pase, bey. Ou p ap soti jodi a. Se ke pou m evite kont cheri, ban m fè yon ti pase, silvouplè, bey. M pral pou ou. M pral pou ou ak tout fanm w la. M pral pou ou. M pral pou ou. Respekte mari moun. Respekte mari moun. Nan. Alo, Afeksyon, kòman w ye? M anvi wè w la wi, ki kote w ye la? A, ebyen tann mwen bò ti plas la sou pyebwa a, m ap vin kote w paske m anvi wè w kounya la. M ap tèlman rete non, m ap vini tousuit. Ebyen ok. Dakò. Alo. Alo. Jason. Eh, gade, ou konn sa w ap fè, parèt lakay la, m deyò, m nan wout la, kounye a m poko ka rive lakay la. Parèt lakay la. Gade anlè pòt la, epi w ap wè kle a, ouvri l. Gade nan tiwa kabann mwen an, w ap wè 20 000 pèso, pran 10 000 pèso ladan. Dakò? Pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm. N ap pale ankò. Ok, brother. Alright. Yeah. Darling. Bonjou. Kòman w ye? Anfòm? Mwen anfòm, mwen anfòm. Silvouplè, yon sèvis m ap mande w, dakò? Ale, sa depan de sèvis la. M pa gen minit sou telefòn mwen, so m vle granmoun pa konn pa gen minit sou telefòn. Non, men m pa gen pwoblèm, m ka ba w minit. M pa konn si l ap fèmen nan, so, ou vote sou li a 2 pousan. Mwen gentan bon moun, m ap di sa yo. Dakò, pa gen pwoblèm. Alo? Alo, Kisa? M pa kiyès non. E Melissa. Ah, Melissa. Kòman w ye anfòm? E gade non, ki kote w ye la? M sou plas la wi, m chita la. Ay sista, m gen news pou ou pitit, m gen news pou ou. W ap vini? Ebyen dakò, pa gen pwoblèm, m pral jwenn ou. Ok sista, ok. Oh, li pa gentan fèmen non. Mèsi anpil. E, silvouplè, kòman w rele? Affection. Affection. Melissa. Dakò. Pa gen pwoblèm, n ap retwouve lòt jou. Dakò, nou va. Ok, mèsi, bye. Byen. Anfòm. Pa di m deranje non, paske se de m ap Non, ou pa deranje m ma chè. Okontrè, m ta pral, m t ap rele w si m te gen nimewo telefòn ou, e paske m pa t gen nimewo telefòn ou m pa t rele w. Pa di m pa t gen, m te byen di w paske m te ba ou, si w ta lakay la m te ba ou l. Non, m te ba w nimewo m nan. E mwen ki te ba ou l. Dakò? Ok. E sa k fè m pa rele w, apre sa m t ap gentan rele w, m te byen anvi rele w. Kè m byen kontan wi dèske ou rele m. Tout aktivite m kite pou ou pou m te ka vini kote ou ye. Ou konnen lè moun nan rele w, fò nou mete yon tan sou kont pou te ka rele w. M byen kontan sa. Apre sa, kòman ou ye? M anfòm, ou konnen, nou la. Ou bèl anpil. Mèsi bokou. Ou pa bezwen janti, mèsi. Ah non. Ou merite sa. Ah bon, mèsi bokou. Kè sansib mwen ki mete m la, paske si tankou m te konn ap fè mal, lè te tonbe a, m pa t rive. Bon, jis ou konnen, lavi a mande sa. Apre sa, apa sa, kòman mennaj ou ye? Mennaj? M pa gen mennaj. Eh wi. Wi, poukisa m ap ba w manti? Se yon zanmi m ou ye, m pa chwazi ba w manti pou sa. Bon, finalman, nou se zanmi, men ou konnen m vrèman renmen w. Ou renmen m? E poukisa w renmen m? Ou panse ke se yon sèvis m te fè pou ou? Sèvis la, m pa konnen si l ap mennen sa jwenn, men okontrè, m vrèman vle remèsye w avèk pwòp kè m. Ah bon. M pa ka di w sa non. Sa w panse si nou fè yon relasyon serye antre nou de a? Bon, m pa ka di ke relasyon an pa bon, men ou konnen gwo pwovèb ki di twò prese pa fè vye bebe. N ap panse sou sa. Bon, sa pa anyen. Paske panse jodi avèk panse demen yo menm panse a. Oh. Wi. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. N ap kreye yon fason kanmenm pou wè si nou ka jere bagay yo. Wi. Bon, finalman m ta renmen ou di m wi, ou konprann, ou di m non. Si w di m wi, kè m ap pi byen kontan. Si w di m non tou, sa p ap deranje m paske m gentan konnen fò m jwenn sa. Ay non, Pelo, m te espere avè sa wi, men sa k fè sa, men m pa t tèlman espere avè sa nèt, paske ou te vini, ou fè m kado lajan, m wè w te pran ka. Ban m di w, se pa pou lajan, se pa pou lajan ke m mande w renmen, se ke m renmen w, m renmen w, m vle viv ansanm avèk ou, m poze w kesyon. Men e pa pou sa ki fè m te ba ou lajan, m ba ou lajan pou sèvis ou te rann mwen, epi m vle renmen ansanm avèk ou, m vle ofri w kè m, paske ou trè janti, ou trè apresye. Ou konprann, se pou sa m vle. Anben ok. M panse kwè nou gen telefòn. Dakò. N ap fin pale nan telefòn, m ap ba w repons la paske e wè m te anvi wè w, m vin wè w la, m ap prese m pral lakay. Byen kontan wè w. Anben ok. Mèsi. M konsidere w kòm mennaj mwen. Oh, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Dakò. Pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Sista! Kòman w ye? Byen. Sa w fè la pou kont ou la? M chita pou kò m, ou konnen m toujou renmen chita pou kò m. Chak lè w vin sou pla m chita pou kò w? Lè w nan pil ou toujou nan tripotay. Plis sa m deside chita pou kò m, m chita. Kisa e mennaj la mande pou? Pou m mande pou mennaj mwen, pou mande pou mennaj ou. Avè m tèlman byen pase. Hey, tèt chaje. Ou pa di. Ou toujou ap byen pase ou menm. tèlman byen pase nan menaj sa. M gen randevou pou m vin la. E si nou renmen, tèlman byen pase, bagay malè. Ka di. Di m nan, e menaj pa w kòman li ye? Ou konnen m pa gen menaj depi lè m te fin pote enfeksyon an. Kòman l rele? Enfeksyon an. Byen si m toujou t ap di m yon afeksyon. Yon afeksyon l rele? Wi, afeksyon. Men m sot pran yon afeksyon la. Kòman w wè? On ti patnè wo, on ti patnè flat, kote w di wo, on ti patnè wouj. Kapab se li menm wi, ki bò w wè? Tè a la m wè l. Bon, m deplase, men petèt m ka gentan wè l wi. Non, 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 vin chita, vini. Non, men kite m ale, m ka gentan wè l. Non, li gentan deplase deja, l ale sista, l ale. Epi tou, nimewo m rele w la, enben se nimewo l la, se li menm. Nimewo l la? Wi. Bon, m eseye rele l wi, petèt m ka gentan jwenn li wi. Wi, e se nimewo l la m rele w la. Kèt. Men li pa sone, sa k pase? Ah! Telefòn li te dichaj. Telefòn li te dichaj. Ou di m ap eseye jwenn li ankò. W ap jwenn li. Genlè se Bondye ki fè w rele m sou nimewo a wi. Mèsi, mèsi anpil. Epi di m non, e moun yo kòman yo ye? Tout moun anfòm gras a Dye moun M ap gade sa pre. M byen kontan w gentan damou. Oh, ti nèg la tèlman fè m damou, m tèlman renmen ti nèg la amò. Sa di m, enben lè w vin pase la avè l mwen deplase w paske mwen pa ka gade moun k ap byen pase la. Wi, franchman m pa ka non. Oh, m deja ap rele ti gason, si m te jwenn afeksyon m t ap vin chita la. On jalouzi w ap fè, ebyen pa gen pwoblèm n ap sòti. M ap priye Bondye pou w jwenn li, epi mwen m ap sòti avèk mennaj mwen an, nou pral manje krèm ansanm. Epi m ale, m p ap tèlman rete non, paske m pral achte yon bagay pi devan la. Kòm m te la pou kont mwen, m ap toujou la. Epi ann ale non. Epi ou vle m ale avè w? Ann ale. Franchman, cheri. Kanpe la. Se la menm pou m ta rankontre manman penbèch. W ap rakonte m kisa w t ap di avèk mari m nan. Kòman sa? Se ou menm ki anpeche mari m viv ansanm avè m, manman penbèch. Kiyès ki mari w la? Mari m ou te rankontre ansanm avè l lòt fwa w t ap koze ansanm avè l la. Kisa w vle pou m di w? W ap rakonte m sa w t ap di ansanm avèk mari m nan. Anyen serye, m pa yon bagay serye non. Kisa m t ap di? Gen bagay serye, bon w ap mari m, w ap mari m. Wi, w ap mari m. Mari w te jis kanpe m sou wout mwen. Mari w te jis kanpe m sou wout mwen, m pa wè yon pawòl a mari w non.